Hello, hello, tout fanatik Haiti Film, tout fanatik G-Fam. Jodi a m gen avèk mwen la, senatè Coach Corrompu, Charles Coach. Ya, nou vin di w chak vandredi, kòmanse jodi a a 7 è, feyton pa nou an ap lage ki se G-Fam. Nou konprann, pa rate, abòne, like epi kòmante. Sa w di, Corrompu? Epi depi w pa gade l, m ap voye w bay bawon. Nou tande? Ebyen, prezidan nou an pral pale tou. Wi, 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 se prezidan. Wi, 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 se prezidan nou, Samuel. Donk, G-Fam ap lage a 7 è nan Haiti Film. Pa rate l. Boum boum, nou konnen m pap pale anpil. Jodi a vandredi, 7 è boul epizòd 3 G-Fam nan pral sòti. M swete nou tout la e paske pral gen koze. Pa rate. Atis pa nou, Black Dika. Yeah.